Yo, bon m di w, aprè sa w konnen ki rive m. M grangou! Epi m just moute sou telefòn nan, m telechaje yon aplikasyon. Lè m moute sou aplikasyon an, m wè yo ban m anpil mako, yo ban m anpil pla. M just ale m di, espageti. Aprè 5 minit, ou kwè m wè espageti ap sot dèyè telefòn nan. Telechaje espageti sa a, epi. Sa bon, sa bon. Sa bon kon lè de piti. Soso, aprè m al nan pisin. Ah, ah. Lè m gade pisin nan plen moun, pa gen espas. Kisa w konnen m fè? Mwen mèt rale yon mamit sèl m lage l. Ah, pisin nan tounen. Waw. Ban m di w frè m. M gon matant mwen aletranje. Bò Lagonav li rete. Li voye yon malèt pou mwen baz. Yo, malèt la tèlman sofistike, li tou gen près li ladan l. Ou kwè m pran yon mayo, mayo a chifonnen, m just met mayo a anndan l, soti m soti mayo a, mayo a pase clean. Mayo a tou lave, tou pase frè m. Tèlman l sofistike. Sa pou kò w, tande piti. Aprè m ap fè wout Jeremi, m ap fann, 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 m ap kondi. Ah, ah. Lè m rive nan yon falèz, machin nan pral chavire. Sa w konnen m fè? M fou, m kouri sòti, m bap, m kenbe machin nan epi m kenbe yon branch bwa. Konsa tou, granmè m. Granmè m ki ret Jeremi an, ou konnen moun sa yon ti jan mistik. Pandan l ap fè manje konsa epi l ap koupe yon bagay, foup! Twa dwèt li koupe frè m. Ou kwè aprè 3 jou, m wè twa dwèt yo ap repouse. Twa ti dwèt ap repouse. Hey! Hey!